Mwen Johnson Napoléon. Paran Evelyne Sincère pa gen lajan pou l trennen w lajistis. Mwen gentan trennen w lajistis deja. E m ap peye kèlkeswa lajan kil fo a pou m fè w kanpe yon jou sou entènèt sa a pou w di mwen se mantè. M prezante eskiz mwen a Johnson Napoléon e m prezante eskiz piblik mwen a paran Evelyne Sincère. M ap fè l tou pou plizyè lòt jèn ayisyen oubyen lòt ayisyen ke w ki gen gwo non, tankou Wendell Théodore ann Ayiti ke w ap ou chèche elimine, tankou Valery Numa, tankou Bob C, tankou Christina, Christine Coupet, brother. M ap fè l pou moun sa yo ki gen kòb wi, ki pa vle atake w, men mwen menm m ap fè l pou yo, men m ap fè l bokou plis, brother. M ap kontinye fè l, e pa m ap fè l non, m ap kontinye fè l pou Evelyne Sincère. Ou fi a yon dezyèm fwa. To a point where mwen pran telefòn mwen, m rele yon zanmi an Ayiti, m di l brother m vle ede fè antèman l. Misye di m brother, pa foure bouch ou nan bagay sa. Tifi a se nan gang li te ye. E videyo w yo gen pou wè anpil avèk konvèsasyon sa brother. Chanje lavi w man. Ou ka fè kòb w ap fè sou Facebook yo byen. Ou ka fè zetwal sou Facebook san pwoblèm byen pandan w ap bay bon enfòmasyon. Ou ka fè kòb sou YouTube ou yo byen pandan w ap bay bon enfòmasyon. Ou gen plas ou nan sosyete ayisyèn nan brother. Gen anpil tenten deyò a brother ke w ka deklare tout bon. Gen anpil nèg tout bon vre brother k ap bay peyi sa pwoblèm ke w ka fè kòb byen avèk sa brother. But monte sou entènèt brother pou ap detwi lavi moun sitou yon moun tankou Evelyne Sincère ki jwenn lavi l lanmò l nan sitiyasyon ke nou tout konnen kounye a ki vin pi klè a bro. Pa bon fason an. Ou wè sa k rive avèk Mòlòskòt? Li vivan toujou. Men brother pa gen yon moun ki ba l enpòtans ankò l te gen nan sosyete an 1993, 94, 96 yo. M swete w pran ti mesaj sa kòm yon lèt damou pou m di w bro, Mòlòskòt vèsyon 2020 an, gade pou w wè si w ka rekòmanse reprann ou. Otreman brother, w ap rive yon lè w ap mache men w p ap moun, pa gen moun k ap pran tande sa w ap di yo ankò. Annatandan mwen menm avè w ou konn jou randevou nou an. Ou konn jou kilè randevou nou ye, avoka w pale ak avoka m. So, n a kwaze. Kòm ou te di w bezwen wè m. Many months later. E frè m Johnson Napoléon, m prezante w ekskiz mwen e nan kesyon de klas boujwa nwa ke mwen menm espesyalman m ap pwone, m ta renmen wè pran nesans nan peyi Dayiti. M panse ke avèk kòm enfliyansè, avèk fan DDG Entènasyonal, on nèg tankou w ka menm kapitèn klas boujwa nwa sa a pou n retire peyi a kote l ye a paske se nèg nwa ki rekonèt valè nèg nwa. E m panse fan DDG yo pral kanpe dèyè w dè aprè ke m fin li 2 tèks sa yo ki prezante w ekskiz e avèk tout kè m, avèk tout senserite m brother. John Colem Morvan pa gen anyen kont ou. Teni m te m te teni pwopo m te teni an 2020 yo jiska 2023 menm menm m ka menm met 2023 ladan se de bagay ki pa t kanpe sou anyen e m fè retraksyon m nan bout videyo sa de tout sa m te di de ou e m pral via 2 tèks fransè kreyòl m pral li yo la pou ou e m ap mande tout blogè tout fan DDG entènasyonal poste yo tout kote e m ap mande teknisyen m tout mete tout videyo sa yo sou tout platfòm DDG entènasyonal yo dè aprè m fin li yo la. Monchè, m salye w e anpil lanmou pou ou frè m, m li w, m gade w e kòmsi se nan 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 fanmi m ou soti e m gen frè m ki reyisi menm jan avè w, menm pakou avè w, m felisite w sitou m te site non papa w ki te mouri deja non detay se te bagay pèsonèl li te ye. Se mank d'eksperyans mwen nan mikwo ki te fè sa e sa stil de bagay sa yo pap repete ankò pou m rabese w m sal repitasyon w nan sans sa monchè ekskize ekskize e nan tèks mwen yo ou pral konprann sa e m fè retraksyon de tout sa m te di de ou brother.